Bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen salye nou trè fò. Kòman w te pase jounen w? Zanmi m, frè m ak sè m. Nan minit sa a, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w pral jwenn ti videyo sa a sou telefòn ou, nou vin di w yon grenn pawòl. Ann mete tèt nou ansanm. Ann kolabore nou ansanm. Ann chita ansanm. Ann panse ansanm pou nou kapab rive. Si ou panse pou tèt ou sèlman, w ap redi anpil pou kapab reyalize pwojè ou genyen pou reyalize yo. Men si ou kolabore avèk yon zanmi, avèk yon frè, n ap rive pi rapid. Ban m di w, levanjil la, mesye yo, disip yo, yo pa t, yonn nan yo pa t ka fè levanjil la pou kò yo. Yo te bezwen moun ansanm avèk yo, paske menm jan li di, eskize m, e rekòt la anpil, men manke ouvriye. Travay la anpil, men manke ouvriye. Ebyen, si nou ini nou ansanm, kisa k ap fèt? N ap fè anpil bagay. Gade pou wè nan Lik chapitre 10. Kisa ki te rive disip yo lè yo ta pral fè yon mirak osinon lè yo ta pral preche pawòl Bondye e yo te ini yo ansanm nan kisa? Nan lapriyè. E kote yo t ap lapriyè ansanm, yo met tèt yo ansanm yo t ap lapriyè, e se la tou, aprè kèlke tan, kèlke minit, yo gade yo wè yon pil bagay estrawòdinè k ap fèt. Yo wè Satan ap soti tankou zetwal nan syèl la ap tonbe devan yo. Paske yo pa t yon sèl. E lè, anvan ke yo te deplase, yo te met tèt yo ansanm pou yo te lapriyè. Ebyen, nan minit sa, kisa ke m vin di w? Tout sa ou vle reyalize, tout sa ou vle fè, ou dwe chèche yon moun pou mete tèt avèk ou pou reyalize l. E m ap di w, anpil pafwa, nou fè 5 an, 10 an n ap redi, nou pa ka reyalize anyen. Epi si nou de twa moun te met tèt nou ansanm, gen anpil bagay nou t ap rive reyalize. Ebyen, Ann fè 2021 sa ti rès jou ki rete yo ti rès mwa ki rete yo. Pou nou antre nan 2022. Fè yon chanjman bò kote w. Renmen frè w la, renmen sè w la, renmen vwazen an, renmen vwazin nan. Ini nou ansanm, konekte nou ansanm, epi gen bagay estrawòdinè k ap rive fèt. Gen anpil bagay, gen anpil bagay ou t ap chèche mwayen pou te fè nan yon nan yon nan yon ane. E m ap di w, ou pral fè l nan yon de twa kat mwa. Mwen ankouraje w, ann voye vye ansyen sistèm nou te genyen an jete. Ann pran yon lòt sistèm ki kapab fè nou avanse, ki kapab fè nou pote viktwa. Mèsi.